E wi, jan m te pwomèt li an, kòb la pral double! Nou pral pase de 50 dola US a 100 dola US, jan ke m te pwomèt li an. M ap pwofite remèsye tout atis ki te patisipe nan challenge lan pou te fè l reyisi. Mwen te di nou san nou, li pa t ap ka reyisi. E m te di nou san nou tou, mwen pa t ap ka double l. Paske se patisipasyon nou, se apò pa nou an ki pral fè satisfaksyon m konble, ki fè ke m ap double l. M ap di nou ankò mèsi paske nou te pran tan nou, nou patisipe nan challenge mizik lan. Pa bliye challenge mizik lan, ni gason, ni fi ka patisipe ladan l. Se yon challenge mizik li ye, ou gen dwa rape, ou gen dwa chante. Li pral depann de ou menm. Donk, m ap tou di nou ke challenge ki te lanse a fini demen, lendi 22 fevriye a, a minui pral gen yon ganyan. Li pral jwenn 50 dola US. E otomatikman, menm demen an, lòt challenge la ap tou lanse. Donk, sou 15 jou k ap vini, ap gen yon ganyan k ap gen 100 dola US. Donk, m ap di nou mèsi ankò. Paske nou te patisipe, paske nou te ede m atenn objektif sa a. Donk, m ap tou di nou, challenge pa medam yo, li lanse deja, pa medam yo li menm se dans. Lefè ke se medam yo sèlman fikse nan dans lan, paske mwen gen anpil gason ki konn danse tou, se pa lefè ke challenge mizik lan te lanse pou ni fi ni gason, mwen se sèlman gason ki patisipe. Donk, m te di ke challenge dans lan, m ap fè premye edisyon an avèk fi sèlman. Donk, nan dezyèm edisyon an, m ap fè l avèk ni gason ni fi. M te plis vle fi yo patisipe tou nan challenge lan. Donk, lè Feevale la avèk nou, mwen pral ban nou plis detay sou konsènan kijan konkou an fèt. Mwen pral ilistre l pou n konprann byen. Se menm jan tou pou dans lan tou, medam yo tou, m pral ilistre l pou n byen konprann. Paske m eksplike anpil, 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 anpil fwa anvan ke atis yo te resi konprann sa ke mwen te vle di. Ou konnen ke toujou gen plizyè metòd pou fè moun konprann, mwen toujou ap reflechi sou ki pi bon metòd ki genyen. Donk, mwen pral ilistre l la pou m montre nou kijan challenge mizik lan ye, epi dans lan tou, kijan dans lan ap ye. Pa bliye se Gregy Lorja aka Crack Terminator le génie oubyen Crack Terminator the Genius selon jan w vle l. Pa bliye, m ap tann tout moun pou vin patisipe nan challenge lan. Ke mizik, ke dans. W ap gade anwo oubyen anba selon platfòm w ap gade videyo sa, w ap wè yon lyen. W ap klike sou lyen an, w ap klike sou subscribe pou w abòne, w ap like, w ap comment epi w ap share pou nou. Kite nimewo w patisipe, kite nimewo w patisipe. Donk, m ap tou di medam yo, si nou fè m atenn objektif mwen fikse a, menm jan mesye yo te fè l, kòb pa nou an tou, l ap double apre 15 jou. Li p ap sèlman rete a 100 dola US si nou patisipe pou l kapab reyisi. L ap pase de 100 dola US a 200, a 500, a 1000, 5000, 10 000, toutan nou patisipe plis, se toutan l ap monte. Donk, eseye kolabore avè nou, kolabore. Patisipe nan challenge mizik lan, patisipe nan challenge dans lan. Genyen lòt challenge m ap vin avèk yo pou nou toujou. Donk, se kite nimewo w, m ap kontakte w. Kite nimewo w nan comment lan, m ap kontakte w. Kite nimewo w, m ap kontakte w. Donk, n ap jwenn eksplikasyon tousuit aprè. Mizik lan ki rele Banm Beat Crack Terminator a, ki se pwojè m, ki gen plizyè atis ki chante sou li. Pou m fè challenge lan, mwen kite refren an avèk bridge lan. Mwen retire verse yo. Donk kounye a la, yon atis pral chante oubyen ou pral rape sou pati ki vid yo. W ap filme tèt ou pandan w ap woule mizik lan sou yon aparèy odyo, ou met telefòn nan kèlke pa, ou filme tèt ou oubyen ou fè yon moun filme w. Ok? M pral ilistre sa pou ou. Ok, la se intro mizik lan. Ou di mwen se tèl atis. M gen dwa salye tèl lòt moun, tèl lòt atis sou beat lan. Ok. Sa se refren an. Ou chante a refren an. Refren an byen fasil. Banm, banm, beat crack Terminator. Crack Terminator. Ou kapab fè l pou kont ou. Ou kapab mete moun k ape dèyè do w si w vle. Ou kapab fè moun ap danse dèyè do w, mime, etc. Ok? Refren an pral fini. Se pati vid ki pral monte. Pati vid sa, se la ke w pral chante oubyen w pral rape a. W ap ekri pwòp vès pa w, ou di l. W ap toujou swiv menm lide a. W ap mande beat, W ap di men kijan w ta renmen beat lan. W ap di men kijan m byen pase sou beat lan. W ap di kijan m fò sou beat lan. W ap di kijan m pi pase ke lòt nèg yo sou beat lan. M kraze yo, eksetera. Se ou k ap ekri pati sa a. W ap lage la. Pandan ke w ap filme tèt ou. Ok? W ap chante toujou. Ou chante. Ok? Tout sa, w ap lage toujou. E 16 ba li, w ap lage. Ok? Pa bliye se tout mizik lan pou plen nèt. Refren an monte, ou chante a refren an. Menm bagay. Ou chante a refren an. Si w te gen moun avèk ou, ou te ka fè moun yo chante tou avè w pandan refren an. On lòt pati vid ankò. Ou fè menm bagay la. Sa w te prepare a, ou kontinye lage sou li. Ou konprann? W ap lage. Si w se yon rapè, w ap rape. Si w se yon chantè, ou chante. Ou wè sa m di w lan? Ou lage. Ou lage. Ou wè se menm bagay la. Bridge la pral monte. Bridge lan, ak bridge lan k ap woule. Apre bridge lan, pral gen refren. Ok? Apre refren, pral gen yon 16 ba ankò. Ou fè menm bagay la. Ou lage nan 16 bar la. Ok? Apre 16 bar la, refren. Refren. Apre refren. Epi l fini. Nan outro, ou di se kiyès ki sot kraze yo, m ap what up entèl, big up entèl, tèl moun, etc. Ou jis filme tèt ou. Li fini aswè w voye videyo a ban mwen. Ok? Donk, pou medam yo li menm, li ankò pi fasil toujou. Pou medam yo li pi fasil. Pou m ilistre pa medam yo kijan l ye, se senp. Wè? M jis woule mizik lan sou aparèy odyo. Epi, m jis filme tèt mwen k ap danse. Wè? M danse. Konprann? Se menm jan tou mwen menm la. M woule beat lan sou, mizik lan sou aparèy odyo. M filme tèt mwen avèk yon telefòn. Epi, m ap danse. Senp, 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 senp. Lè mizik lan fini, ou voye videyo a ban mwen. Epi m mete sou chanèl YouTube mwen. Epi m voye link lan ba ou. Ou fè zanmi w al like, al share, al comment pou ou. Byen fasil. Ou wè? M woule l sou aparèy odyo, m filme avèk yon telefòn epi m danse. Ou danse jan w vle. Kèlkeswa tip de dans lan, selon jan w alèz, jan w kapab. Ou danse jan w vle. Se yon challenge dans inivèsèl li ye. Kèlkeswa dans ou fè sou li an, li bon. Si w vle, ou ka danse an solo. Si w vle, ou ka met 2 moun, 3 moun avèk ou, kantite ke w vle. Donk, mwen ta swete ke nou fè l reyisi tou medam, menm jan ke mesye yo te patisipe e yo fè l reyisi. Mizik lan se te pou ni gason ni fi li ye, men m wè plis gason te patisipe ladan. Plis gason te patisipe. Donk, se te avèk ou, Greg Loja, aka Crack Terminator, le génie, oubyen Crack Terminator the Genius, jan w vle l lan. Klike sou lyen ki anwo oubyen anba a, abòne, like epi share. Ankouraje tout moun vin patisipe. Epi, n ap viv ansanm.